Hey guys, byenvini ankò sou chanèl lan. Ou menm ki se yon nouvo abòne, n ap di w byenvini, e ou menm ki te la deja, n ap di w mèsi pou tout sipò, mèsi paske w ap sipòte nou, e mèsi pou tout mo de ankourajman ke w ap ban nou chak lè ke mwen poste yon videyo. Si w poko ap swiv mwen sou Facebook oubyen Instagram, m ap mande w ale sou Facebook, ale sou Instagram, al swiv mwen. Paske se la ke mwen poste plis foto, paske e pa tout, kòm nou konnen mwen ap viv Japon, e lè mwen al yon kote, se pa tout lè ke mwen kapab fè ti videyo pou nou. So, mwen toujou fè live oubyen fè bèl ti foto poste sou Facebook oubyen Instagram. So, m ap mete li la, nan bò sa. M ap mete Facebook mwen nan bò sa e avèk Instagram mwen nan bò sa. Pase, ale vizite nou. Konsa ke w ap kapab wè chak kote n ale. So, nan videyo jodi a, se yon ti haul ke mwen pote pou nou. Se yon ti Fashion Nova haul ke mwen pote pou nou. Semèn dènyè a, m t ale sou Fashion Nova. M te wè yo te gen yon gwo sale sou Fashion Nova. So, m te di konsa, m p ap manke sale sa, fòk mwen òdè kèlke grenn rad, paske m konnen summer li menm li prèske rive, so m bezwen kèk rad summer. Paske lè summer bò isi a li fè chalè anpil, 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 anpil. So, m bezwen kèlke rad summer pou mwen kale ti kò m pou summer a, ou konprann? So, men bag lan chaje rad. So, m prale pataje, m prale montre nou kisa ke mwen te achte sou Fashion Nova. Ok, so premye sa ke mwen te achte sou Fashion Nova, se te ti kolan sa ki a kawo blan e nwa, e answit li gen ti bagay wouj e nwa sa bò sou kote li, ki vrèman bèl. Li vrèman see-through, but lè m ap mete l, m ka mete li ansanm avèk yon kilòt nwa pou kilòt mwen pa parèt ladan. So, ya, se ti kolan sa. Li vrèman, vrèman, vrèman bèl. M pa konnen, m kapab al eseye yo. Si m eseye, m ka mete l nan bò sa oubyen nan bò sa pou m montre nou. E dezyèm bagay lan, se yon lòt ti kolan ki yo rele sa camo print. Ya, li rele camo print, print, fason, I mean, print sa ke li ye a, li rele camo print. Se menm jan toujou, li vrèman see-through. M ka gade m nan kamera. So, li vrèman see-through, lè m mete yo, se ansanm avèk kilòt nwa pou m mete yo, pou kilòt nwa pa parèt. But ya, m vrèman renmen ti kolan sa. Next. Mwen genyen, m pa konnen kòman yo rele bagay sa yo. Kòmsi se yon panta, m pa konn kòman yo rele l non an kreyòl. Men li se yon jumpsuit. Yon jumpsuit. Sou kote li blan, li se nwa but sou kote li blan, epi nan senti an, li nwa e blan. Epi zip lan, se zip koulè sa, se yon koulè ki ap mennen kounye a. Yo rele l neon green an anglè. So se yon koulè ki ap vrèman mennen kounye a, koulè ou wè zip sa ye a. So mwen vrèman renmen l anpil, anpil, anpil. M poko mezire yo non, m pa konn kòman ke li prale look sou mwen, so nou pral mezire yo aprè. Swivan, mwen genyen yon lòt jumpsuit ki fèt an abako, men li menm li long, epi pye an li menm li laj anba l. Devan li, li gen bouton. Li gen bouton e answit ou kapab mare l, mare li devan. Konsa, li gen de bagay sa yo ke ou ka, lè w fin boutonnen l epi ou mare l devan. Ki vrèman bèl anpil. Epi dèyè a, li genyen elastik. Li vrèman bèl, m vrèman renmen l. So, lè m te gade li sou modèl la, li te vrèman bèl sou modèl la. So nou pral eseye yo pou nou wè kòman yo look. Lòt bagay ke mwen t achte. Se ti kòsaj blan sa ki gen ti boul nwa ladan li, ki kout, yon ti chemiz. Li gen 3 bouton sèlman devan l epi li gen kòmsi, yo rele sa volan? Anba li fèt an volan epi li manch long. Ke mwen vrèman renmen l anpil. Yeah. Next, mwen gen ti mayo nwa e blan sa ki manch long. Epi kou an li menm li vwè li tou won. Look nice. Nwa e blan. Next, mwen gen ti mayo sa ki gen koulè oliv. Epi manch lan ouvè, I mean, sou kote zèpòl lan la konsa. Se yon manch long li ye, men sou kote zèpòl, sou kote zèpòl yo konsa, yo ouvè. Men ni. Vrèman bèl. Lòt ke mwen achte se yon ti mayo krèm. Men ki gen yon fouk, m pa konn kòman yo rele li ankò, again, m pa konn kòman yo rele li nan an kreyòl. Se yon ti mayo krèm ki gen fouk epi li koupe anba tete a, li ouvè. So ki vrèman bèl, m pral mezire l pou nou ka wè kòman li ye sou mwen. Lòt lan se yon ti mayo ble ankò ki se ki gen fouk. Ble se yon bagay ki vrèman, koulè ble se yon bagay ke m vrèman renmen paske lè m mete ble li look good on me. E answit kole an li fèt nwa e blan. Manch long epi li gen fouk anba. Ok guys, so se tout bagay sa yo ke mwen te achte sou Fashion Nova. M ta swete ke nou te renmen ti video sa. Si nou te renmen l, pa bliye pou nou ba li yon thumbs up. Kite yon kòmantè anba video a. E answit pa bliye ale sou Facebook and Instagram, ale swiv nou. N a rewè ankò nan yon lòt video. Bye guys!